ditou. Non, m pa fou, m pa fou ditou, ditou, ditou. M pa fou, pitit. Ou genlè pa konnen kisa m vle fè w konnen. Mwen gen yon bèl feyton ki disponib sou chanèl YouTube mwen an ki se La Sœur d'Ala. Non l se Une méchante tante. Ya nou gentan sou twazyèm epizòd la. Se yon bèl pwojè li ye. Dat dat sa w poko abòne a chanèl la toujou? Sa w t ap tann? Chanèl YouTube lan se La Sœur d'Ala. Èske w konnen se sèl fason w kapab sipòte m? Abòne avèk chanèl lan, like, kòmante, epi tou ede m pataje link lan. Ou pa konnen se sèl fason w kapab ede m? M pa mande w lajan. Ou oblije ap rele m moun fou pou sa? Non, m pa fou. M pa fou ditou. Ou bezwen yon moun fou e mwen ta al pran? Genlè ou k fou. Pitit al abòne a chanèl YouTube lan. Ase di m fòl. Al abòne a chanèl YouTube lan. Se sèl fason w kapab sipòte m. Al abòne, m ap tann ou. Sa w ap tann toujou pitit? Antouka m ap tann ou. Tape, moute sou YouTube, tape La Sœur d'Ala. Oubyen ekri Une méchante tante, w ap jwenn feyton an, w ap kapab tou abòne a chanèl lan. Ou pral fè sa? Ebyen lè fini wa di m fou. Wi m fou wi. M fou, tann mwen m pral fè.